N ap viv nan yon mond kote tout moun pasyone de entènèt. Gen moun ki ap mal itilize l, konsa tou, gen moun k ap itilize l pou yo fè kòb. Entènèt arive dejwe moun, entènèt arive ba moun konesans. Nan ka sa, ann swiv avèk nou la passion de l'internet. Shit man! E pa mwen se soti pou mete m cho man. Menm pou tèt pa m e may m ap mete. Epi mwen te di pou m te gon lòt nèg pou zanmi l ankò man. Sa m ta fè la man? Oh m pral tcheke Manno. M pa kwè Manno ap dakò non man. Misye toujou gon pakèt bagay serye l ap regle sou entènèt la man. M pa kwè misye ap kite bagay serye yo pou l al nan bagay fanm bagay sa yo non man. Antouka m gon plan. Oh patnè m! Yo ak gen la. Sak bay menm piti? Bozo w konnen men. A bon menm men. Nan bozo w konnen men. Nèg ki bay serye ap jwe. Ah men sa ki bay serye posib frè m. E nèg la nan bouda yon telefòn la frè m, m pa janm wè nèg sa yo telefòn pran tan nèg la men. Bon konnen la kòb la ye la. Kot kòb la men? Nan bouda telefòn gen kòb la men. A monchè men. Bon ki pwogram fè? Ah ki pwogram fè la men? Ap sa men, an bay vag, zòt regle men. Ah ou konnen m la m poze baz, e pwogram mwen m ap planifye la papa. M envite w nan pwogram samdi si Dye vle men. Sa di la men? Yo konnen moun gentan konn bagay sa yo men. Ke babi gwo bèk, gwo bouda. Yo, sa pa enterese moun. Yo men w poste w la pou kò w men, kote de jwe t konn avè w la men. Ou konnen m leve m avè w la, se pwogram. De jwe, m pa de jwe monchè, nèg sa, nèg la pa m pap fimen, l pa m pap bwè, men la monchè nèg sa men. Patnè m 100 pou 100. Yo, fwa nan pwogram pou wè kote t gen plezi baz. Medam yo konn retire soutyen yo konpè. E a kilòt yo rete sèlman wi menn. Sa di konsa. Wi. Yo. Sa gen mesye. Sa gen, sa gen la. Ki sa nan konsa? Yo. Bay menn tou la, e manno papa. Yo. Ay pa kwase non. Wè, sa w te fè mwen an menn. Bay. Pandan m bò lakay la papa, ou konnen gwo patnè m bò lakay la gwo machin. Fanm nan te rele m menn, m gentan tcheke patnè m nan menn. M poze m sou machin nan menn. Epi man te di m li bezwen yon nèg, li pi gwo zanmi l ki bezwen yon nèg. Ou konprann? La m tou pase lakay la m benyen menn m tou tcheke w la, m gentan konnen m ap tou fè rès li a la. Ah bon, konnen jan de bagay sa yo m pa. Ah men ban m di w sa w di wi ou m ap pran wi. Non jan de bagay sa yo m pa ba yon nèg sèvis sa m ba m di w. M ba yon nèg sèvis sa. Si w vle m ka fè w jwenn yon nèg. M te gentan konnen w p ap dakò mesye. M te gentan konnen w p ap dakò menm. Kòm m wè misye, m ta pran misye men misye tèlman mawozo menm. Ou konn nèg la. Bon misye pa konn menm misye ap pale. Ah mwen, depi sou fanm tèt ou menm. Ah mwen nèg la deja. Bon misye ka jwe, misye ka jwe. M ap pran misye, m ap pran misye. Ou konn sa w pral fè frè m? Ou konn sa w pral fè? Ou pral fè kèk photoshoot voye ban mwen pou m voye ba ti dam nan Ayiti menm. Ayiti n ap fon jan ke E fo dyaspora nou ye. Ou konprann sa m di w la? Pa dakò la mi non, photoshoot yo la. Ou konprann? E fo dyaspora nou ye. E gade pou wè menn, w ap tcheke misye, misye ap met nimewo l entènasyonal pou ou menn. Misye konn, ou konn misye bon sou entènèt la menn, misye konn gen lap mete mete l pou ou. Epi apre sa, ou konn ou menm si ou sanble a mawozo tou, ou met may. Yo anplis tou menn, ou pral fè foto a menn, swa w fè cheve w, swa w met kepi menn. Ba fanm nan boul dyalòg, boul dyalòg menn pou l ka kwè dyaspora w ye menn. Tcheke vye rad, tcheke Manno, Manno gen kèk jakèt lakay li a menn, fè l prete w yo menn pou l ka wè dyaspora w ye, ou konprann? Epi m ap tou retire w nan vi selibatè a, w ap gen pou foto bagay nan men. Tou tcheke chanpou, tout bagay. Non men tou tcheke chanpou. Tout griyen. Tou tcheke chanpou pou bagay. Bon, jodi a nou patnè. Bon, ok, patnè. Ah, li cho non menn. Epi mwen tcheke m. Bon, ok, sa tou m ap di w. M ap ba w nimewo fanm nan tout bagay. Mwen pa bagay non frè m. Ya. Ok men. Mèsi baba. Poze blag. Oh Jezi! M leve maten an la, m wè kò timoun yo pa bon. M wè timoun yo pa jwe, yo pa manje. Sa k dwe pase yo? Ban m rele Lensa pou m konnen ki sa k pase. Lensa? Ma chérie, m pa konprann non, depi semèn nan m ap swiv ou, m wè se kouche pou pase jounen, nou pa sou manje, m pa konprann sa k pase nou menm. Kisa w santi? M pa gen anyen non manman, sèlman manman avè l ap dòmi ke m pa santi l non. Pa di m se bagay telefòn nan k ap ban nou pwoblèm konsa non. Non manman, e pa sa ditou. Men depi lè nou fin pale sou zafè telefòn nan, m pa konprann nou nan kay la. M pa bay telefòn nan ditou non manman. Mwen menm m ta swete sa wi boo. M dòmi cheri. Mwen renmen pale, n a pale. Tande cheri? Mesye, piga e bay telefòn nan k ap bay timoun yo pwoblèm nan non mesye. Bon, de tout fason, kòm li di m se pa bay telefòn nan, kòm li plis alèz a papa l, m ap tann papa l vini. M ap voye papa a sou do pye yo. Non, m pa ka fè anyen pou yo la non. Pitit, kòman w ye la? Apa m pa janm tande w. A sista, ou konnen pitit, m pa gen tan menm non cheri. Afè bagay dyaspora sa pran tèt mwen nèt. M pa gen tan ditou, pou tanzantan m ap ekri. M pa gen tan menm, e sa k fè m pa wè w cheri. Men pitit, sa w di m la pitit, kòman afè dyaspora m nan regle la menm? Ban m zen pitit. E lakay ou a m ta pral la wi sista. Paske m t ap pale ansanm avèk mennaj mwen an, mwen te di l m gen yon zanmi m Ayiti ki te byen bezwen m dyaspora. Epi, m te gen foto l sou telefòn mwen an, m te tou voye l ba li. Dyaspora byen enterese avè l. Epi l te tou voye nimewo l ban mwen. Se lakay ou a m ta pral la pou m pote l ba ou paske ou konnen m pa gen entènèt cheri. E vre pitit? Humm. Enben oke bebe, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale ban m nimewo a. Ah! Humm. Bonswa papa. Bonswa pitit fi, kòman w ye? Anfòm wi papa, e ou menm? M anfòm pitit fi. Okontrè m te byen bezwen w la. Paske yè swa mwen antre, manman w di m konsa nou pa manje, sa k pase nou menm? Menm jwe nou pa jwe, kisa nou genyen? Bon papa, vrèman vre manman m te fin pale ansanm avèk mwen, mwen te di l mwen pa gen anyen, paske m konnen si m a di l kisa m genyen li ka mal reyaji sou mwen paske manman m se yon moun ki strik li ye, li te ka menm tire m kou mi. Men ou menm, se avè nou nou plis alèz nan kay la, men se avèk ou nou ka pale papa. Ebyen pitit fi m, pale avèk papa w non. Paske m pa ka sitire lè nou konsa nan kay la nou pa alèz la non. Bon papa, e pa lòt bagay ke telefòn nan, paske chak lè m wè yon lòt ti zanmi m gen telefòn, m fisire telefòn yo a, m vle gen yon telefòn tou papa. An kòmsi, pwoblèm telefòn sa a toujou la nan kay la toujou? W ap gade sou zanmi ou wè k ap itilize telefòn epi pou vin bay pwoblèm isit la? Gade, m p ap pran sa nan men w la tande. Bon papa, lè m wè zanmi m avèk telefòn nan, mwen santi m tris wi papa. Koko, m pa konprann. Ki bagay zanmi sa w ap pale m la? An w ap gade sou sa zanmi fè epi w ap kopye sou yo? Sèlman, lè manman w ap mache sou nou nan kay la la, m p ap di anyen non. Dayè nou byen konnen li pa dakò m ba nou telefòn. Sèlman fè respè nou. Bon papa, pa fache non papa, m konnen se ou ki t ap konprann mwen. Se sa k fè m te vin di sa wi papa. Non men, pa vin pale m de zanmi. Ou pa ka ap gade sou sa zanmi fè epi pou w ap vin bay moun chalè nan kay la. E ou byen ou konnen manman w pa dakò pou afè telefòn nan. Antouka, m pran desizyon m pou m ba w telefòn nan. Sèl bagay w ap mache sou prensip nan kay la. Telefòn nan, w ap gen lè pou manyen. Lè wikenn pou manyen telefòn nan. E se lè w fin etidye leson ou ou sipoze manyen telefòn. Ok? Enben ok. Enben ok. Ou mèt antre. Nou fin pale epi voye manman w pou mwen. Dachka m te byen bezwen w. Ou te bezwen menm mwen wi. Apa avan yè ou kwaze ak Wadly, li di m konsa, ou di l l ap ban m anpil konsèy. E mwen pou ki move konsèy? An, ou vin fache sou mwen poutèt sa m te di w Adli a? E nan byen w m ye. Papa w mouri, sèl manman w, ti podo manman w k ap redi pou l okipe nou de a. Kounya la, si l di w li pa ka achte telefòn nan pou ou, ou pa bezyen fache met kò w mòl nan kay la, e nan santiman mwen ye wi, e pou ou m ap pale, paske ou pa dwe fè sa. Sèl podo manman w k ap redi, si l di w li pa ka achte telefòn nan ba ou, fò w koute l menm. Sa w jwenn ap vin di m la? Lè w gen konsèy wa kenbe l pou ou tande. Wa di manman m bay lajan. Kijan w fè konnen manman m bay lajan? Ou ret lakay la? Lè w gen konsèy wa kenbe l pou ou e konseye m ou ye? W ap vin ban m konsèy sa yo. Antouka konsèy wa di ban mwen an li pi bon ke konsèy ou a ok. Ta sanble se jalouzi w ap fè la. Dayè lè m gen telefòn mwen e sou Adli m ap rete, m p ap ret sou ou ankò. E jan w bay telefòn ou vle m bay telefòn menm jan avè w tou? E ou gen foli telefòn, mwen m pa gen foli telefòn. Lè w gen telefòn ou an, m a pran nouvèl ou. Sa m fè pou ou? Ale papi. Cheri, kòman w ye? M anfòm, kòman w pase jounen an? Ah, ou konnen, m pa santi m twò byen la menm. Oh, sa k pase? Se konsènan de sa n t ap pale yè swa. Ok. De timoun yo. E ou konnen sa k fè li pa t pale avè w? Se koz li konnen ou ka ba l kou, tou sa. Men li di li plis alèz avè m pou li eksplike m sa k ka rive l. Ou konnen, li di m se poutèt telefòn nan ki fè l tris li pa manje. Pou telefòn nan tris li pa manje? Pou telefòn nan. Sa vle di li wè lòt timoun genyen l, li menm li bezwen genyen l tou. Ki bagay lòt timoun sa w ap di m nan la cheri? Bon. Ou pran nan sa l di w lan? Se pa pran ladan l. Men si l wè lòt timoun yo ap itilize l, nou pa ba li l nou menm. Li ka ap itilize l an kachèt nan kay la la, nou pa konnen. Wi, m eseye konprann sa w di an, men afè l ap di m se lòt timoun ki genyen l, non m p ap pran sa nan men l. Bon, nou oblije, men nou pral kreye yon fason la pou n wè kòman nou ka jere sa. Bon, sa se ou menm. Ou menm kisa w wè? Si nou ba yo l, pa gen pwoblèm, ou ba li l, tout chay sou do, pa sou kont Daddy. Tout chay la pa ka tonbe sou do m. Mwen se papa l, ou se manman l. M panse si pou ou kouri, nou tout de k ap kouri. Wi, n ap kouri. Sa w ap fè, ou p ap kouri? Wi, m ap kouri. M panse. Men ok, ou mèt achte l ba li. Sa vle di ou pa dakò? M pa di w m pa dakò non mesye. M di w ou mèt achte l ba li. Non, si w pa dakò, di m ou pa dakò. A kondisyon.